Bondye beni ou aswè a. Mwen swete ke ou te pase yon bon jan semèn, ou t al travay. E Bondye ba w fòs, kouraj, e jodi a ou gen opòtinite pou vin legliz, pou ba l louranj, lonè e laglwa an menm tan tou, pou kapab tande bon jan ansèyman biblik ki kapab ede w grandi e nan fanmi Kris la. Kòm ou konnen, m te di w nan dènye videyo ke mwen te fè a, mwen pa Sendomeng nan moman sa a, mwen Etazini, m ap fè toune misyonè, vizite e dè legliz ki sipòte m, pou m kapab ba yo bon jan rapò de travay Bondye li menm li ap fè avèk mwen, madanm mwen, timoun mwen yo nan Sendomeng. Kounyela mwen nan zòn ki rele Louisiana, Shreveport, Louisiana. Alò, pliske se, an nou di la ke mwen ye, se la mwen oblije fè pwogram videyo a. Ok? Konsa, aswè a, nou pral fè lekti nou nan Jan chapit 11, vèsè premye jiska vèsè 4, kote ke li pale nou de istwa kòman Bondye te glorifye le non de Jezi Kris, Pitit li, nan lavi Mari, Mat, e avèk Laza. Ok, m ap repete l ankò. Kòman Bondye te glorifye le non de Jezi Kris, ki se Pitit li, nan lavi Mari, Mat, epi Laza. Ok? So, an nou fè lekti a, epi apre sa n ap priye, epi pou nou antre nan leson nou pou maten an. Li di ke te genyen yon nonm ki te malad. Yo te rele li Laza, e ki te rete nan zòn Betani, yon vil ki se te vil kote Mari avèk sè li ki te rele Mat te rete. Se te Mari sa a ki te wen Senyè a ansanm avèk pafen, ki te siye pye li avèk cheve ki te nan tèt li. E yo te rele frè dam sa a Laza, e li te malad. Akoz de sa, sè li yo te voye nouvèl ba li, di li, Senyè, gade, nonm ou renmen anpil la, li malad. Lè Jezi tande sa, li di, maladi sa a, se pa pou lanmò. Li di, men se pou laglwa de Dye, e de pè ke pou Pitit Bondye a kapab glorifye. Ok? An nou pa bliye, leson nou pou aswè a, se yon leson ki baze sou istwa de kòman Bondye te glorifye le non de Jezi Kris, ki se Pitit li, nan lavi Mari, Mat epi Mata, e a Laza. An nou priye. Senyè, nou di w mèsi aswè a pou gran, gran opòtinite sa a ke ou ba nou, pou nou kapab etidye pawòl ou, pou nou wè vrèman, Senyè, pisans ou, pouvwa ou, grandè ou, kouman tout bon ou reyèl, e Senyè, ou vle itilize lavi nou pou nou kapab, Senyè, glorifye le non de Jezi Kris, Pitit ou, ki vivan, ki renye, ki, Senyè, domine nan mond sa, e nan mond, e Senyè, ki nan wayòm syèl la, pou letan e pou letènite. Nou renmen w, nou priye w, nan non Jezi, ki gen tout pouvwa a. Amèn. Eskize m. Istwa li pale nou de yon nonm ki te rele Laza. E kòman ke nonm sa a li te abite nan yon vil ki te rele Betani. Kòman yo rele vil sa a? Yo rele li Betani. Ok? Nan menm vil sa a, te gen de medam ki te rete nan vil sa a tou. Youn te rele Mari, lòt la te rele Mat. Konsa, tou de medam sa yo se te fanmi Laza yo te ye. Mari avèk Mat, se te de sè ki, an nou di ke, ki te fè pati nan lavi Laza. Okontrè, li di nou ke Mari, yon jou, li menm, dam sa a, te onore Jezi Kris, kote ke li te pran yon pafen ki te presye anpil, epi li te ale, li te wen pye Jezi Kris, epi avèk cheve nan tèt li, li te siye pye Jezi Kris. Se te yon ak de onè, de sa ki rele respè, de sa ki rele apresyasyon. Konsa, Jezi Kris te genyen yon bon jan relasyon avèk Mari, avèk Mat e avèk Laza. Yon relasyon de l'amour de Dieu, yon relasyon, ou mèt di ke de zanmi, ke Jezi li menm li te ye ansanm avèk yo. Non sèlman sa tou, Jezi Kris te genyen yon bon jan enfliyans sou lavi Mari, e Mat avèk Laza, kote ke li te ap anseye yo la parole de Dieu, endoktrine yo, louvri lespri yo, konpreyansyon yo, nan yon seri, an nou di ke de ansèyman divin, selès, pou yo te kapab grandi espirityèlman, pou yo te konprann bagay ki te egziste nan wayòm Bondye, e konparableman ansanm avèk bagay ki te genyen sou tè isiba. Okontrè, Mari ansanm avèk Mat te genyen sa ki rele abitid, Laza tou, lè Jezi vin lakay yo, yo te konn vin chita pou yo te tande bon jan ansèyman Kris la li menm li te genyen pou yo. Konsa, ou mèt di ke lè Jezi te pase lakay Mari avèk Mat ansanm avèk Laza, monchè, kou di Ameriken yo di w, isit nan Etazini, e youpi, yo kontan. Poukisa? Paske mèt la vini. Poukisa yo kontan? Paske yo gentan konnen ke mèt la pote bon jan ansèyman biblik divin pou yo, kote ke yo pral jwenn sa ki rele nouriti pou nanm yo. Ebyen, li di nou nan kominote sa, katye sa, tout moun te konnen Jezi Kris te genyen yon lanmou, an nou di ke espesyal pou Mari, Mat, ansanm avèk Laza, ki vle di ke l'amour de Dieu, li te vrèman sousye de yo menm, ou wè, li te vrèman, an nou di ke, ap veye sa ki rele sou lavi yo, ou la, li te vrèman, an nou di ke, kontan pou l te wè pwogrè divin selès ke yo menm yo t ap fè nan lavi yo. Ebyen, yon jou, malerezman, kisa k vin rive? Ebyen, Laza vin tonbe malad. Lè Laza tonbe malad, Jezi Kris pa t la. Ebyen, Mari avèk Mat gentan konnen, si Mèt la konnen ke Laza malad, pou jan ke Mèt la renmen Laza sa a, monchè, li p ap pa vini pou l vin mete men divin li sou Laza, priye pou Laza, pou Bondye ka bay Laza la gerizon. Ebyen, yo voye nouvèl la bay Mèt la, al di Mèt la, nonm ou renmen anpil la, li malad. Kilès nonm sa a te ye? Se te Laza. Ebyen, yo pote nouvèl la bay Jezi Kris. Lè yo rive, ebyen, nan zòn kote yo jwenn Kris la, ebyen, Jezi t ap fè travay, Labib di, Bondye. Ki travay li t ap fè? Preche, anseye, ou la, wè nanm sove, moun vin a la repantans, ok, kontinye sa ki rele fè la gerizon. Ebyen, li te kontinye, li te nan yon zòn li t ap fè travay Bondye. Ebyen, lè nouvèl la vin jwenn li, li tande nouvèl la, li konprann sa nouvèl la di li, men Jezi, Labib di ke di avèk bouch li, avèk disip yo ki te avèk li yo, maladi sa a, li di, se pa pou lanmò. Ou la? Men li di yo, maladi sa a, se pou le non de Dieu kapab glorifye. Se pou Pitit Bondye a kapab glorifye nan sa ki rele maladi sa a. Kounye a, kite m esplike w byen. Sa sa vle di le mo glorifye. Le mo glorifye vle di ekspoze, manifeste, moutre, e sa ki rele kapasite, abilite, grandè, sa Bondye li menm li ka fè. Ou wè, ki sa Pitit Bondye a li menm li genyen kapasite li menm pou l fè. Glorifye vle di ke se bay Pitit Bondye a yon opòtinite devan tout moun pou l moutre vrèman vre pouvwa ke li menm li genyen pou l fè sa ki rele mèvèy. Konsa, sa ki rele maladi sa, se ladann ke Bondye ta pral glorifye pitit li a nan maladi Laza a, ou la, e nan sa ki rele pwoblèm nan, nan difikilte a, ok. Kounye la, akoz de sa, ou wè, li di ke Jezi Kris, e li di fè 2 jou anplis la, nan plas kote l te ye a, nan e kontinye ap fè travay Bondye, ok, malgre Bib la di, tande sa l te di, li di nan vèsè 2 a, e li di ke Jezi Kris, wè, li di, eskize m, vèsè 5 lan, Jezi renmen Mata avèk sè l la, avèk Laza. Ki vle di ke la, li vle nan istwa a pou tout moun konprann, pou tout moun wè, rezon ki fè Jezi Kris te rete 2 jou anplis nan plas kote l te ye a, se pa paske l pa t gen lanmou de Dye nan kè l pou Mari, pou Mat, pou Mata, okontrè, Se, an nou di ke rete l rete a menm ki se yon afimasyon de lanmou ke li menm li gen pou yo. Poukisa? Paske Bondye li si gran, li si fò, li si pwisan, li gentan konnen sa l pral fè, li gentan konnen kisa ki pral rive avèk Mari, avèk Mat e avèk Laza osi. Men, pliske li gen yon lanmou, wè, ki danble, ki fò, e ant li menm ak Mari, avèk Mata, ansanm avèk Laza, ebyen, pwoblèm ki pral rive yo a, ebyen, e lanmou l gen pou yo a pral rann ke, e yo pral genyen viktwa sou pwoblèm sa. E men kisa k vin rive? Pliske Jezi Kris fè 2 jou anplis, li rete, oke, la nan plas la, reyalite a, maladi a vin rive nan yon eta ki deplorab, ki vin rann ke Laza mouri. Laza pèdi lavi l. Kounye a la, pliske Laza pèdi lavi l, ou gentan konn, an nou di ke koutim sistèm ayisyen an, depi yon moun mouri, ou konprann, se rele anmwe, leve kò anlè, frape atè, woy, woy, Laza, Laza, l ale wi, l ale, Laza, anmwey, Laza, Laza mouri. Wi, se konsa yo te fè l nan tan sa a tou. Paske Bib la di, yo te menm konn peye moun vin rele anmwe nan lanmò yo. Ou la avè m? Sa vle di ke se pa ti tèt chaje, se pa ti kri anmwe ki te genyen nan lanmò Laza. E sa k te pi fè Mari ak mal, avèk Mata mal, Jezi pa t la. Ou la avèk mwen? Jezi pa menm la pou veye a, li pa la pou lanmò a, okontrè yo fè veye dèyè do Jezi, yo antere Laza dèyè do Jezi Kris, epi Labib di 4 jou aprè, se lè sa a, men Jezi li menm li vin ap parèt. Men pa bliye, kisa Bib la di nan istwa a, Jezi te konnen ke Laza mouri. La, li di a disip li yo, ann ale, wè, Betani, pou n al leve Laza ki ap dòmi. Kounye la, disip yo di, ebyen, si l ap dòmi, ebyen, monchè, l ap byen mennen. Sa vle di, l ap byen fè, paske l ap repoze. Jezi Kris di, egare, se pa dòmi l ap dòmi, se mouri l mouri. Ann ale pou n al leve li nan lanmò. Oke? Kounye la, yo ale vrèman vre, kou yo prèske rive Betani, andeyò vil la, Mari gentan vin rankontre Jezi Kris, epi li di, Mèt, si w te la, li di, ebyen, li di, frè m nan pa t ap mouri. Oke? Kounye la, ki repons Jezi Kris ba li? Li di, Jezi reponn li, li di, Mwen se rezireksyon an, mwen se lavi a, moun ki kwè nan mwen, menm kan l te mouri, li gen pou l viv ankò. Ou la? Li di konsa, nenpòt moun ki kwè, e li di, ki vivan epi ki kwè nan mwen, li di l p ap janm mouri. Èske w kwè sa? Li di ansanm avèk Mata. Mata di, Wi, Mèt. Li di, Mwen kwè ke ou se Kris la, Pitit Bondye a, ki te gen pou l vin nan mond lan, epi li di ke, wi, mwen kwè. Ou la? Epi kounye a la, lè l fin di sa, li kouri, l al di sè l la, men mèt la vini. Kounye a, sè l la ki aprann nouvèl la tou, li menm tou, li leve l kouri, l al rankontre Kris la, epi li di Jezi Kris menm bagay la, Mèt, si w te la, frè m nan, li pa t ap mouri. Ou la? Jezi Kris di li menm bagay la tou. Wè? E kounye la, Jezi Kris mande yo, ki kote nou antere Laza? Yo mennen Jezi Kris kote yo antere l la. Lè yo rive, e Jezi Kris di yo, retire wòch la. Ou la? Nan lè l di yo retire wòch la, Mari, li menm li vini, epi li di, Mèt, a 7, 16 è, mèt li gentan dechose, li gentan gen move sant. Sa vle di ke mèt li twò ta nan moman sa a, pa gen anyen ke ou menm ou ka fè. Ou la? Men Jezi di, retire wòch la. Ou la? E kounye la, li di ansanm avèk Mata, avèk Mari, èske m pa di nou, oubyen m pa di w, si ou kwè, ou va wè laglwa de Dye. Ou la? Epi kounye la, nan istwa, pou nou fini avèk pati istwa sa a, ebyen, Jezi leve vwa li, li priye, li di Papa l ki nan syèl la, mwen remèsye w, paske w tande vwa m, e m konnen w tande mwen, e ou toujou tande mwen. Li di, akoz, li di de moun sa yo ki kanpe bò kote m la yo, li di konsa, pou yo kapab vin kwè, li di ke se ou menm menm ki voye m. Ou la? Se la a, se egzakteman fason sa a Jezi li menm li t ap di, oubyen l te di, ke Papa l pral glorifye l. Le mo glorifye vle di ke Papa l pral montre pouvwa, pisans ke li menm li genyen. Pisans pou l leve moun nan lanmò, pisans pou l bay lavi etènèl, pisans o dènye jou, se li menm pou ki resisite tout mò ki genyen, e monchè nan tonm, ou la. Lòm pa t konnen pouvwa, pisans sa Jezi te genyen an. E Bondye te vle pou tout moun konnen ke Jezi genyen pisans, li tou pwisan. Kounye la, Bondye chwazi twa sa ki rele sèvitè, ke li gen lanmou pou yo, pou l manifeste pisans sa, pouvwa sa, nan lavi yo, pou tout lemond, limanite ka konnen ke Jezi tout bon vre, li tou pwisan. Kouman yo te rele twa sèvitè sa yo? Pa bliye se Mari, Mat epi Laza. Epi kounye a la, lè Jezi Kris fin priye konsa, epi li di, Laza, e li di, soti. Epi kounye la, Laza tout bon vre, Labib di ke li leve, epi li parèt, li soti nan tonm nan, e tout moun, e sezi pou yo te wè pisans e pouvwa sa Jezi li menm li te genyen an. E se akoz de rezireksyon sa, tande sa trè byen wi, men sa Bib la di nan vèsè 45, anpil nan Jwif yo ki te vini kay Mari, ki te wè bagay sa yo Jezi Kris te fè yo, yo te vin kwè nan li menm. Ou la avè m? Ki vle di ke manifestasyon de la glwa sa a, Jezi li menm li genyen nan li a, pisans pouvwa sa, te fè anpil moun vini a la repantans, e non sèlman anpil moun vini a la repantans, Mari te vin gen lajwa, Laza vin gen lajwa, Mat vin gen lajwa, ki vle di ke benediksyon an, se yo menm ki te jwenn li pandan ke Bondye li menm li fin itilize lavi yo pou l glorifye Pitit li ki rele Jezi Kris. Oke? Kounye la, an nou poze twa kesyon pou m fè si ke ou byen konprann. Kesyon nimewo 1. Ki siyifikans de Bondye ki ta pral glorifye Jezi Kris? Ki siyifikans sa gen ladan l? Oubyen kisa sa vle di lè Bondye te di ke l pral glorifye Pitit li Jezi Kris? Sa vle di ke li ta pral ekspoze pisans, pouvwa Jezi li menm li te genyen, kapasite, abilite Jezi li menm li te genyen. Lòm pa t konnen sa, oke? Men Bondye te vle pou yo konnen l. Nan Jan 11, vèsè 25, an nou li pou wè kisa l di ankò. Li di ke, Jezi di ansanm avèk Mata, Mwen se rezireksyon an, mwen se lavi a, moun ki kwè nan mwen, menm kan l mouri, li te mouri, li gen pou l viv ankò. Se pisans sa a, se pouvwa sa a Bondye te vle pou moun yo te konnen nan tan sa a ke Jezi li menm li te genyen. Se li menm menm ki rezireksyon an. Lè nou mouri, nou mèt te fè 1000 an, m pa konnen, on mwa, 2 mwa, nou fè 10 an, 150 an, 3000 an, nan sa ki rele sen de latè, ki moun ki gen pou leve nou nan lanmò? Se Jezi Kris. E Bondye te vle pou nou, pou moun yo te konnen ke men nonm ki gen pouvwa pou l resisite moun nan lanmò a, se li menm ki se Pitit Bondye a. E tande wi, e se sa Bondye te vle itilize Mari, Mat avèk Laza pou l te ede moun yo konprann. Oke? E a Jan 11, vèsè 30, 38 avèk 44. Li di ke Jezi akoz de sa, li di e plenn nan nanm ni, e lè l rive nan tonm nan, e se te yon tonm ki te, yo te bouche avèk wòch. Jezi Kris di, retire, li di, wòch la. Mari, e sè li a, sè l la ki te mouri a, di Mèt la, Senyè, distans sa a, li gentan santi, paske li genyen 4 jou depi l mouri. Jezi reponn li, e èske m pa t di ou ke si ou kwè, ou va wè sa ki rele laglwa de Dye? Ok? E a lè sa a, yo retire wòch la nan bouch tonm nan, epi Jezi leve vwa li, je li vè lesyèl, epi li di, Papa, mwen di w mèsi paske ou tande mwen. E mwen konnen ou toujou tande m. Men, pou moun sa yo ki kanpe la, mwen di sa pou yo kapab vin kwè, li di se ou menm menm ki voye m. Epi Jezi pale, epi li di ak yon vwa ki wo, Laza, soti. Ou la? La, E le mo glorifye montre nou pou Jezi se la rezireksyon, epi non sèlman se la rezireksyon, glorifye montre tout bon vre pouvwa ke l genyen, e li fè Laza leve soti vivan menm kòm yon egzanp pou tout moun ka konnen de jodi a jiska lafen, lè yon moun leve soti vivan nan lanmò, nan simityè, moun ki mouri an Jezi yo, e menm jan Bib la, e chan di la, avèk Jezi pa gen lanmò, ki moun ki gen pou leve moun sa yo, se Jezi Kris. Ok, se sa sa vle di le mo glorifye, elve, manifeste, montre, pouvwa, grandè, abilite. Ebyen, Bondye te fè sa, e an nou di ke, pa lavi de, an nou di, Mari, Mat epi Laza. Dezyèm kesyon n ap poze, e ki objektif Bondye te genyen lè l te glorifye Jezi Kris la? Ki objektif Bondye te genyen lè l te glorifye Jezi Kris la? Nimewo 1, rezon ki fè Bondye te glorifye Jezi Kris, se paske l te vle pou yon miltitid de moun vini a la repantans. Ou la? Pa bliye kisa li di nan vèsè 45 lan. Li di ke lè sa a, anpil nan Jwif yo ki te vin lakay Mari. Poukisa yo te vin lakay Mari? Paske Mari te gen lanmò. Pa bliye gen anpil nan yo, se peye yo te peye yo pou yo te vin rele anmwe nan lanmò a. Kounye la, lè yo wè bagay sa yo ke Jezi te fè a, kisa Jezi Kris te fè? Li te leve Laza nan lanmò. Kisa ki rive? Yo vin kwè nan li menm. Yo vin kwè se li k Pitit Bondye a. Yo vin kwè nan pisans li, nan pouvwa li. Se li ki gen pouvwa pou li bay lavi etènèl, pou l padone lòm pou peche yo. Se li ki te pral mouri pou yo sou bwa di Kalvè, antere, resisite pou ba yo lavi etènèl. E yo vin kwè tout bon vre, se Jezi Kris ki pral mennen yo nan wayòm syèl la. E yo vin kwè tout bon vre ke menm kan yo ta mouri pandan ke y ap tann wayòm sa a, 1000 an te mèt pase, menm jan Jezi leve Laza nan lanmò a, konsa li menm li gen pou l leve yo nan lanmò osi. Moun sa yo, y al retire konfyans yo e lafwa yo nan relijyon ke yo menm yo te genyen, ke yo te panse ki te ka fè yon bagay pou yo, epi yo vin mete li nan Jezi Kris. Ak tout kè yo, tout nanm yo, yo vin anbrase Jezi Kris tout bon vre kòm le Sovè sa ki li di mond, pou ki ba yo lavi etènèl. Dezyèm pwen nou kapab gade, ki objektif ki fè Bondye te glorifye Jezi Kris, se pou l te kapab bay Mari, Laza avèk Mat lajwa. E sa ki rele rejwisans epi kè kontan. Ou la avè m? Poukisa? Paske lè Laza te leve, an nou di ke, soti nan lanmò a, èske w panse Mari te tris toujou? Non, tristès li ale, epi li vin vire an jwa. Ou la? Kounye la, e Mat li menm menm bagay, tristès li ale, ou la, tristès la vin vire an jwa. E se Laza li menm. Li te deja mouri, lè l gade, li wè, li vivan toujou, li vin konnen se Jezi Kris menm ki leve l nan lanmò. Mezanmi, frè e sè, lajwa te anvayi e kè e nanm Mari ansanm avèk e Mat ansanm avèk Laza. Gon twazyèm pwen, wi, oke. E twazyèm nan, se ke se pou tout moun, lemond antye, limanite te ka vin konnen ke Jezi Kris se Pitit Bondye a. Pa gen dout nan sa. Se li ki Mesi a. Se li ki bay lavi etènèl la. Se li menm ki soti nan syèl la. Se li menm ki vini, ki te fè pa yon vyèj, ki te vin pote lavi etènèl pou nou menm. Se li menm ki vini pou l mouri nan plas nou. Ou la? Se objektif sa yo ki fè ke Bondye li menm, li te glorifye le non sa ki rele de Jezi Kris. E gon twazyèm kesyon. Kijan nou kapab aplike verite sa a nan lavi nou? Kijan nou kapab aplike verite sa a nan lavi nou? Nimewo 1, Bondye vle pou li glorifye le non de Jezi Kris, Pitit li, nan lavi nou. Nan lavi pa m, nan lavi pa w. Menm jan l te glorifye le non de Jezi nan lavi de Mat, Mari avèk Laza, konsa tou, Si m sove, ou sove, nou se pitit Bondye, nou pral nan wayòm syèl la, nou se kretyen, n ap viv sou tè a, nou poko mouri, ou la avèk mwen, oke? Ebyen, nou se limyè, nou se sèl, ou la, nou se anbasadè pou Jezi Kris, nou se pitit Bondye, oke? Ebyen, se menm jan an, Bondye li vle itilize lavi nou pou li manifeste, ou la avèk mwen, e sa ki rele pouvwa Jezi li menm li genyen. Jan 12, vèsè 9. Jan 12, vèsè 9. Ok, men sa li di. Li di nan vèsè 9 la, e li di, lè sa a, li di, anpil nan Jwif yo, e li di, ki pa t kwè nan li oparavan, yo vini non sèlman pou yo ka wè Jezi Kris, men yo vini espreman pou yo ka wè Laza. Li menm, Jezi te leve nan lanmò a. Ki vle di ke la ou wè kòman ke lavi Laza devni sa ki rele yon, an nou di ke objè oubyen yon zouti ke Bondye li menm, li ap itilize pou l glorifye le non de Jezi. Lè moun yo vle gade, lè moun yo vle wè, ki pouvwa, ki pisans Jezi Kris genyen, yo gade Laza, yo di, men ni, men nèg ki te leve nan lanmò a, men nèg ki te mouri a, men nèg ki te resisite a. Sa vle di ke Laza, lavi l devni yon temwanyaj pou laglwa de Dye. Ou la avèk mwen? Ok? Konsa, e li nesesè pou nou konprann, kòm dezyèm pwen, chemen avèk wout anpil fwa Bondye ap pran pou l glorifye le non de Jezi nan lavi nou, se chemen de tristès, de soufrans, chemen de pwoblèm, de difikilte, de tribilasyon. Ou la? Konsa, la nou menm ki se kretyen, nou bezwen konnen ke tribilasyon nou, pwoblèm nou yo, soufrans nou yo, Bondye genyen yon objektif ki fè li kite nou menm ki se kretyen soufri. Nou pa soufri pou granmesi. Nou pa soufri pou lapli e lebotan. Kite m li 3 vèsè pou w ka konprann. An nou di ke ansanm avèk mwen, 1 Pyè, chapit 4, e vèsè 12. 1 Pyè, chapit 4, bon, an nou li Actes des Apôtres pito anvan, ok? An nou pran Actes des Apôtres anvan, Actes chapit 4, 23. Actes chapit 4, 23, epi n ap pran Actes 5, 40, epi n ap fini avèk 1 Pyè e chapit 4 la, ok? Actes chapit 4, vèsè 23. Men sa li di, Lè yo te lage yo, ki se disip yo, yo te arete yo, yo t ap menase yo, yo te menm bat yo. Yo ale jwenn pwòp konpayèl yo, epi y al rapòte tout sa chèf prèt la avèk ansyen yo, e an nou di ke a te di yo. E lè yo fin tande bagay sa yo, yo leve vwa yo e anvè Bondye, youn ann akò avèk lòt. Epi yo di, Senyè, ou se Bondye ki fè syèl la avèk tè a, avèk lanmè a, avèk tout sa ki ladan l. La, ou jwenn istwa de kòman apot Jezi yo te reyaji apre yo te fin sibi yon tribilasyon ki te terib. Yo te arete yo, bat yo, yo menase yo pou yo pa preche levanjil ankò dans le nom de Jésus-Christ. Men lè yo fin bat yo, yo vin konprann gen yon rezon, gen yon objektif ki fè Bondye te kite tribilasyon sa a vin nan lavi yo. Ki objektif la? Se pou l te kapab glorifye le nom de Jésus-Christ. Se pou l te kapab mennen yon miltitid de moun vini a la repantans. Se pou Bondye te kapab beni yo tou. Bondye te gen yon rekonpans li te pral ba yo akoz ke yo menm yo te dakò pou yo te soufri pou le nom de Jésus-Christ. Gade yon lòt vèsè avèk mwen. Actes chapitre 5, vèsè 40. Actes 5, vèsè 40 epi 42. Li di ke, e ansanm avèk li yo dakò. E lè yo te rele apot yo, yo bat yo, yo kòmande yo, pinga yo pale nan non nonm sa a ki rele Jezi a, epi yo lage yo. Lè yo deplase nan prezans gwoup konseyè a, yo rejwi, paske Bondye te konte yo, e an nou di ke kòm moun ki gen valè, ki merite soufri pou non li. Epi chak jou nan tanp lan e nan tout mezon, yo pa t janm sispann anseye, preche le non de Jezi Kris. Ou la avè m? La sa montre ke apot yo, disip yo te konprann rezon ki fè Bondye kite soufrans, pwoblèm, tribilasyon, ou la, vini nan lavi yo, se paske Bondye te vle itilize yo pou li glorifye le non de Jezi Kris. Pou li te kapab itilize yo pou yo te preche Jezi Kris, levanjil de Jezi, pou mennen dèzam vini a la repantans. Ou la? Ki vle di ke soufrans yo te genyen sa ki rele yon objektif ladan l. Se pa t yon soufrans pou granmesi, se pa t yon soufrans ki te vid, men se te yon soufrans, frè e sè, pou le byen, ou la, e pou moun ki pral jwenn lavi etènèl. E se te yon soufrans pou lajistis de Dye, pou moun ki te kanpe pou laverite. Ebyen, Bondye te genyen yon rekonpans li te gentan montre apot yo ke l ta pral ba yo, paske yo te kanpe fèm pou li, yo te pèsevere, yo te fidèl, ou la, nan bon e move tan yo te kanpe e fèm pou le non de Jezi Kris. Rekonpans yo, kouwòn yo, ke yo menm yo te pral jwenn nan wayòm dè sye, frè e sè, se te yon bagay ki te gran anpil e apot yo te konprann sa. E sa te ba yo fòs e kouraj yo menm pou yo te andire soufrans avèk sa ki rele difikilte ke Bondye li menm li te kite vini nan lavi yo. Kounye a, tande sa m pral di a trè byen. Pwoblèm, tèt chaje, tribilasyon pa t fè yo doute lanmou de Dye pou yo. Olye l te fè yo doute lanmou de Dye, li te afime lanmou de Dye nan lavi yo. Se paske Bondye te renmen yo e Bondye te gentan konnen yo te genyen sa ki rele matirite kretyen pou yo te andire soufrans lan ki fè li te kontwole yo kòm moun ki te kalifye pou yo te soufri pou non li. Konsa, soufrans lan pa t fè yo bay Bondye do, ni kouri, ni abandone l, ni chite, ni plenyen, ni joure, non. Yo vin konprann, frè e sè, ke se yon gras ke Bondye fè yo pou l rele yo, prepare yo, anseye yo, ba yo kapasite, abilite, matirite, kounyela, yo menm kounyela, yo kapab vin kontwole kòm moun ke Bondye kalifye pou ki soufri pou le non de Jezi Kris. Enben, se sa k te fè yo pa kouri, epi yo kanpe nan soufrans lan, e gad kouman Bondye delivre yo, Bondye ba yo viktwa, li ba yo sa ki rele, frè e sè, non sèlman li ba yo viktwa, li ba yo sa ki rele lajwa e kè kontan e lapè, paske yo vin konprann ke soufrans Bondye a, tribilasyon an, li genyen yon objektif ladan l. 1 Pyè chapitre 4 vèsè 12. 1 Pyè 4 vèsè 12. 1 Pyè 4 vèsè 12. 1 Pyè 4 vèsè 12, men sa li di. Li di nan vèsè 12 la, e byeneme, pa panse se yon bagay ki etranj, lè nou wè nou ap pase nan yon flanm dife ki vin pou l teste nou. Menm jan, e ou ta di ke se yon bagay ki etranj ki ap pase nou. Men li di rejwi, paske li di ke Bondye kontwole nou kòm moun ki kalifye pou nou soufri pou le non de Jezi Kris. De pè ke lè Jezi Kris va parèt nan laglwa li, nou menm, e pou n kapab e gen lajwa, e pou n kapab genyen sa ki rele kè kontan ansanm avèk li. Ok? Ki vle di ke ou ka fin li rès pasaj la, ki vle di ke li vle montre e nou menm ki soufri avèk Jezi Kris nan moman sa, nou genyen pou nou renye, pou nou, an nou di ke, domine ansanm avèk li. Li genyen pou l ba nou rekonpans nou paske nou te fidèl nan soufrans li, ebyen li pral pran nou bò kote li pou n kapab rete nan fidelite nou, nan rejwisans ke li menm li genyen pou li vin etabli e sou latè. E m ta renmen li vèsè, an nou di ke, 14 la. Li di konsa ke, si yo ta repwoche nou pou le non de Jezi Kris, ebyen, nou kontan. Poukisa? Paske li di ke, paske Lespri de la glwa avèk Bondye rete nan nou. Ou la? Li di, e pou monden yo, e yo kapab pale mal de nou menm. Men, E pou nou menm, se yon glwa ke nou menm nou santi nou genyen pou nou soufri pou le non de Jezi Kris. Ebyen, pou nou kapab kontinye, Bondye genyen sa k rele pouvwa, li gen kapasite, li genyen abilite pou li delivre nou, pou li ba nou fòs, pou li ba nou kouraj, pou li ba nou viktwa lè nou ap pase nan moman ki rele tribilasyon. Petèt maten an, m pa konnen ki pwoblèm, m pa konnen ki tribilasyon ke w ap pase. Men Bondye avèk ou. Ou pa pou kont ou. Gen yon rezon ki fè Bondye li menm li kite ou menm ou pase la. Pa doute lanmou de Dye. Pinga ou doute pou w ap kesyone èske vrèman vre Bondye li menm li sousye de ou menm. Wi li sousye de ou menm. Ni piga w doute lè w gade ou wè olye pou bagay yo ta vin chanje, pou yo ta vin amelyore, yo vin ap pi mal toujou. Gen yon pwovèb ki di ke se lè jounen an e lè l pral fè jou, li vin pi fè nwa. Ou la? Men poukisa Bondye kite anpil fwa bagay yo vin deteryore nan dènye eta, pa gen moun ki ka ede nou, pa gen moun ki ka delivre nou? Se paske li vle pou l montre pisans li, pouvwa li nan yon nivo ki, frèzesè, ki fè lòm sezi, ki fè tout moun mete de men nan tèt. Okontrè, Bib la di, nan mo anglè a, se AWE, awe. Sa vle di moun sitèlman sezi pou yo wè pouvwa ak grandè Bondye sa, monchè, bagay sa eklate memwa yo, yo pa ka imajine yon bagay konsa. Ki vle di ke Bondye li renmen nou. M ap ba nou de ti istwa, epi mwen menm m ap fini. Ou konnen, lè m te misyonè Ayiti, avan tranbleman de tè, nou t ap fè gran travay nan vil Senmak. E yo te rele nou zèl dwat. E kòman ke Bondye te ban m opòtinite pou mwen voye bis, 4 bis, nan vil Senmak, ap pote timoun, mennen lekòl, preche timoun sa yo levanjil, fè chak timoun bay yon adoken pou nou mete gaz, e nou di ke vanyan gason yo nan zèl dwat t ap ede nou kondi. Le dimanch ankò, nou gen anpil moun k ap vin legliz, preche levanjil, wè moun vini a la repantans. Ebyen, nan vil Senmak, mwen devni, Ameriken di ke yon target. Target la vle di ke je tout move, sa ki rele, an nou di, bon, malfektè pou m ta di pito. Moun ki gen move tandans vin brake sou mwen. Paske vin pran san ke m gen lajan kòm misyonè, men gran travay n ap fè, e an nou di ke kanpay de evanjelizasyon, ede maksimòm de jèn gason nou kapab ankadre yo, pou èske n a devlope yo, montre yo kondi machin, eksetera. Men anpil mesye yo ki te nan vil Senmak, ki te an nou di ke nan tribinal, ki te nan, an nou di ke sektè polisye, anndan vil Senmak, yo vin gade m kòm yon moun yo wè ki gen kòb, ebyen, yo lage dèyè mwen, yo arete m, e mete m nan prizon, epi fè m abi. Men w konnen, nan moman sa yo, èske se renmen Bondye pa t renmen m ki fè l te kite m pase nan tribilasyon sa yo? Mezanmi, jamè! Bondye toujou renmen m. Okontrè, se tribilasyon sa yo ki te vin ban m konfimasyon ke Bondye vrèman vre, li avè m, ke li renmen m. Poukisa? Paske li kontwole m kòm yon kretyen ki gen matirite ase pou ki soufri pou non li, paske m pa ba l do, li ban m fòs, m rete kanpe fèm, epi nou kontinye preche levanjil nan vil Senmak, plis moun vin sove, jèn gason vin bay lavi yo, jodi a gen sa k misyonè, gen sa k pastè, gen sa ki se dyak, gen sa k al plante nouvo legliz, ou la avèk mwen? Ki vle di ke Bondye, li kite tribilasyon an li menm li pase pou le non de Jezi kapab glorifye. Kounye la, mwen menm kounye la, tristès mwen vin vire an jwa. Poukisa? Paske lè Bondye retire m Ayiti, kounye la, li voye m Sendomeng ak madanm mwen, pitit mwen yo, nou kontinye al preche levanjil, non sèlman nou wè pi gran travay Bondye fè avèk lavi nou toujou, men lè nou retounen nan Senmak, pou nou wè kouman ke travay sa, olye pou l ta mouri, pou l ta detwi, travay ministè nan Senmak, olye pou Satan te mete yon fen ladan li, Bondye rann ke travay la vin miltipliye. Olye nou gen yon sèl legliz, nou vin gen de, nou vin gen twa, nou vin gen kat. E ki vle di ke levanjil la ap preche, e an nou di ke, e an nou di travay Bondye a li menm li prale, e vè lavan. Sa ban m lajwa, sa ban m kè kontan, sa monchè vin ede m konprann monchè Bondye te genyen yon objektif ki rann ke li te kite tribilasyon an, li menm li vin nan lavi m. Se pou Jezi Kris te kapab magnifye nan lavi m. Pou la glwa de Dye, pou li te kapab montre kisa pitit li a, li menm li kapab fè, ki se Jezi Kris. Kounye a, lè nou rive Sendomeng, se la bagay la li menm li vin pi bèl, se lè ke nou menm nou rive pou wè kòman ke Bondye kounye la li itilize mwen menm, madanm mwen, timoun mwen yo, pou nou antre nan yon kominote ki te nan movèz eta, e gen yon pastè ayisyen ki di ke moun sa yo, lè mwen menm ak madanm mwen rive, nou te jwenn yo, moun sa yo se te moun anba tè ke yo te ye, ki vle di yo te si tèlman nan movèz eta. Se pa t moun ki te kapab kanpe nan figi moun yo te ye, yo pa t gen nivo sosyal, yo pa t gen abilite, yo pa t gen, monchè, yo pa t gen anyen pou yo ofri sosyete a. Men apre 15 an, lè w retounen pou wè kòman l'amour de Dieu, l'évangile de Jésus-Christ, la puissance du Saint-Esprit, la parole de Dieu transfòme lavi moun sa yo. Ou wè yo byen bèl, y ap sèvi Bondye, yo marye, yo chita, y ap fè pwogrè. Ebyen, tande wi, li vin klè, li vin klè. Pou ki rezon ki fè Bondye te kite Mari ak Mat soufri nan eta sa? Dlo nan je yo, hein, e yo t ap kriye pou e frè yo a ki te mouri. Pou ki rezon Bondye te kite Laza, li menm li pase pa lanmò? Se pou l te kapab glorifye le non de Jezi Kris. Ebyen, frè m ak sè m, an nou priye, an nou mande Bondye pou li itilize lavi nou pou n kapab glorifye le non de Dye. An nou pa bay Bondye do, an nou pa plenyen, ni an nou, frè e sè, e pa chite lè Bondye kite tribilasyon vin nan lavi nou. Men, an nou desann sou jenou nou, an nou priye, an nou mande Bondye fòs, an nou mande Bondye kouraj, an nou mande l pou li ede nou pou nou kontinye pèsevere, an nou mande l pou li ouvri konesans nou pou nou vin konprann. Se paske nou vin gen matirite kretyen ki fè Bondye kontwole nou kòm moun ki kalifye pou nou soufri pou li. Ann pa fè Bondye wont. Nan Jòb, gad kouman Jòb te kanpe fèm. Li di Bondye bay, Bondye pran, ke non l kapab beni. Ebyen, aswè a, maten an, an nou di Bondye menm bagay la tou. Senyè, lavi m se pa w. Ebyen, mwen vle pou w itilize m pou m kapab glorifye le non de Jezi Kris. Pou nanm ka sove, pou moun ka vin a la repantans. E nou menm ki se kretyen yo, pou nou kapab genyen sa ki rele lajwa e kè kontan. Mwen swete ke w pase yon bon joune, ke Bondye beni w.